Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Medam jimèl nou yo nan kay la. Nou gon bèl ti sijè nou pral pale de li. But anvan sa, pa bliye al abone sou chèn nan, klike sou ti klòch la, epi kite ti kòmantè pou nou fè konnen ke nou te vin vizite nou. Epi pataje l avèk moun nou yo. Nou konn sa. N ap retounen aprè entwo a. Twin Station Talk, fierce and fabulous. Jodi a, nou pral pale de, nou konnen an Ayiti nou toujou gen ti seri de, kòman m pa konnen si yo rele l sipèstisyon. Sipèstisyon oubyen si se mit. M pa konn kòman yo di mo a an kreyòl, but the myth, kòmsi pou fè moun panse, tankou yon egzanp m ap bay. Sa yo konn di nou lè men nou grate nou, yo di w lajan ap vini. But gen de diferans. Lè men dwat ou grate w yo di w ou pral antre lajan, epi yo di w pa grate l, olye w grate l, bo l. Nan lòt men an, yo di lè men goch la, lè li, yo di w pa grate l paske se depanse w pral depanse. Èske nou kwè nan sa? Talè, ou pa sipoze grate l? No, ou bo l. Non, m konn grate e bo. Non, ou pa grate l. Menm si w ap grate l, fè l konsa. Really? Ebyen sa k fè gen de lè lajan pa fin. Byen ke gen de lè m konn wè lè l grate m, ou a di m konn wè yon lajan antre vit, gen lè lè m grate l lè sa lajan pa antre. Lè w grate l, lajan antre epi l soti. Bon, nou ta renmen konnen èske nou kwè nan bagay sa yo vre? Èske nou panse bagay sa yo kòmsi yo gon verite dèyè yo? Èske vrèman vre lè men an grate, men dwat la grate w gon lajan k antre, lè men goch lan grate w gon lajan k antre? Sa konn rive mwen, mwen rive gen fwa lè men an grate m di a, m gon ti kòb ki pral antre. On jou pa pase gon kòb ki antre vre. Sa konn rive m but m pa t konnen bagay kòmsi fò pa grate l lan, paske mwen m konn grate l. Sèl sa m konnen, m konnen men dwat se lajan k ap antre, pa grate l, men goch se lajan ou pral depanse. So, lè men goch mwen grate m di gade fò espò tande, paske m konn swiv, men goch la, men dwat la grate m, epi tousuit ankò men dwat, men goch la grate m di kyèt, kòb la ap antre m pral depanse l ankò. So, gen yon bann lòt bagay tou m konn tande. M konn tande, yon bagay m konn tande, depi zye w kòmsi ap l ap bat. Bat. Ou santi l ap bat, kòmsi s on fanmi w, s on moun ou konnen ki pral gen yon pwoblèm. Pral gen yon pwoblèm oubyen pral mouri. Yo toujou konn di pou fè signe de la croix sou li. M pa konnen si se vre, si se pa vre, but mwen menm m toujou fè signe de la croix. M toujou fè signe de la croix. M pa konnen si gen yon diferans ant zye dwat ak zye goch. M toujou fè signe de la croix, m di e pa pou mwen, e pa pou mwen, e pa pou fanmi m, e pa pou moun pa m. E pa kòmsi m vle ankenn moun mouri non, but kòmsi. But, you know, nou toujou fè li. On lòt bagay ankò m konn tande yo pale. M pa konnen si nou menm nou konn tande pale de lè yon moun reve pwason. Rèv pwason. Kabrit. But nou te fè kèk ti rechèch sou sa pou m konnen si se sèl Ayisyen ki genyen tradisyon sa oubyen ki panse konsa. Lè m gade vre gen rechèch deyò ke lòt nasyon yo asosye rèv pwason, rèv kabrit avèk moun ansent. Moun ansent. E se vre, Ayisyen fè l, lòt nasyon fè l tou. Men menm, eksperyans pa nou. Nou gon matant nou, oubyen manman m, whatever. Nou gon matant nou avèk yon kouzin nou, manman m tou, manman m konsa. Depi w wè yo di w yo reve pwason, tout moun ranje kò w. Si w konnen w te nan sa w pa ta sipoze ap fè, ranje kò w paske yonn nan nou ap bay. Sa vle di depi w konnen w te nan afè w, kò w ap sote. Sa k te konn bèl. Èske se mwen? Sa k te konn bèl, you know, ki laj ou te gen? Nou te kòmsi nan Ventèn, kòmansman 22, 23, 24. Nou poko vrèman marye, bagay sa yo. Nou poko vrèman marye, bagay sa yo. Men nou poko vrèman marye, but nou parèt sou moun yo, matant mwen parèt sou nou di m konsa, ah, m reve pwason wi, m pa konn kiyès non, but veye zo nou. Kounye a w wè tout moun. Se pa menm sa, nou t ap di, kiyès ou te wè nan rèv la? Kiyès ou te wè nan rèv la? Youn nan bagay tou, lè gen fwa konn esplike rèv yo. Yo konn gon diferans tou. Gen de rèv yo konn di, lè w wè moun nan pran pwason an, si tankou nan rèv la, li wè yo ba l pwason an, li pa manje l, moun nan p ap ansent vre. Oubyen, si moun nan pran, oubyen pitit la ap tonbe, oubyen l pran pwason an, li koupe tèt pwason an, li koupe tèt pwason an, le pli souvan moun nan either l ap pèdi pitit lan, oubyen, paske gen moun ki fè rèv sa pou mwen, li fèt vre, lè m te pèdi pitit mwen. But gen moun tou, lè w pran pwason an, sa vle di e pou ou li ye. Lè w pran pwason an, sa vle di e pou ou li ye. Donk, lòt bagay ke nou bay kabrit lan. Kabrit lan li menm se tankou yo di w, le plus souvent kabrit yo di l refere avèk moun ki pral fè jimo. Vrèman? Ya. Bon, lòt bagay m tande, lè w reve moun k ansent, yo di lè w reve yon moun ansent, sa vle di moun nan gon pwoblèm, li gon gwo pwoblèm l ap pral ba andire. Bon, lè w reve moun ap akouche. Se yon delivrans. Se yon delivrans li ye. M pa konnen se sa n konn tande, mwen menm se tout sa m konn tande yo m ap repete la mwen. M konn tande lè anba papye w ap grate w, se yon moun k ap vini lakay ou. Oubyen lè zòrèy ou ap, lè zòrèy ou ap sonnen, se yon moun k ap, se yon moun k ap pede lonmen non w. Yo pa konn gen yon lè yon moun ap pale w mal. Gon bagay yo konn di sou etènye. M pa konnen si n konnen. Gon bagay yo konn di se etènye. Lè kankou w ap di non moun nan. On moun ap panse avè w. Ou etènye. Non, lè on moun etènye se tou gon moun, pandan w ap di non moun nan, moun nan ap panse avè w tou. M konnen sa nan, li nan, li nan, nan tradisyon afrikèn nan tou. Paske m wè l nan anpil movie afriken. Kote lè y ap di, ah, moun nan ap panse avè w. So, etènye a ladan l. Ki lòt bagay, fè nou konnen ki lòt bagay nou konn tande, èske nou kwè ladan l? Ou menm, èske w kwè ladan l? On lòt bagay ankò, on lòt bagay ankò. Èske nou konn tande sa yo di konsa, Oh, pa pale pye m non, pa pale pye m non, paske m vle marye. Wi! Men jiska prezan m fè l mwen. Sitou mwen m poko marye, pa bale pye m. Men menm si yo bale pye m, m di, kòm m marye deja, sa vle di m ap toujou ret marye avèk menm moun nan. M ka renouvle vle, but m pa pral nan marye, marye ankò. Oh, but gon lòt ankò. E lè w gen kranp, yo di, fè yon timoun ki konn pipi nan kabann pi souke rad yo sou pye pou kranp lan ale. M pa konn ti bagay sa vre non. Bon, di nou ki lòt bagay nou konn tande yo di. On lòt bagay ankò. Ou pa konn wè lè w chita atè, epi yo pase, on moun pase, dejanbe m. Wi. Dejanbe m, ou pase dejanbe m, dejanbe m. Dejanbe m. M pa konn poukisa. Gen nan yo m konnen rezon k dèyè yo. Tankou rèv pwason, m konnen yo di w se on moun ki pral ansent. E m konnen matant mwen sa a, depi wè l di w li reve pwason, li wè, li di w se entèl li te wè nan rèv la, se entèl ki pran pwason, ou mèt konnen, menm si l pa fèt, kounya, trè byento l ap fèt. Sa a se si, sa a se garanti. But ou konnen tou, e bay janbe a tou, yo pale kankou lò janbe a, m panse ke se si moun nan, yo konn di si moun nan se on moun ki konn gen vant fè mal anpil, bagay sa yo, kòmsi l ap pase l ba ou. Menm jan yo konn di lè yon fi ansent, fi an, si fi an janbe nèg la, sa vle di tout sentom li ta sipoze gen yo, se nèg la k ap genyen l tou. M konn tande sa, m pa konnen menm si m konn tande sa. M te sipoze janbe li, m te ba l sentom yo vre. But sentom, sèl sentom mwen mari m te gen lè m te ansent. Se manje anpil. Kote mwen menm m pa t gen craving manje, li menm chak jou, se sa m ta manje. Se sa m ta manje. Maybe e sa k fè m pa t genyen l, because li menm, depi w wè sa l anvi manje a, se li pou l jwenn. So mwen menm m pa t genyen l. M pa konnen si se fason sa m te ba li pou m pa t pran plis gwosè toujou, paske ti fi m nan te fè m vin gwo anpil avèk ansent lan. Yeah, but gon bann, gen plizyè de choz petèt nou menm ke nou pa konnen, pataje avè nou pou n konnen kisa nou menm nou konn tande, èske nou kwè ladan yo. Mwen menm, m pa ka di m kwè 100% non, but m pa fin di m pa kwè tou. Paske nou wè gen de bagay yo konn di, li fèt vre. Gen de bagay yo di ki fèt vre. Tankou mwen ba pwason an, mwen menm sa m kwè ladan l. M kwè nan bagay rèv pwason, m kwè ladan l, m kwè ladan l. Pou bagay sa, je bagay lan, I don't know, m toujou fè l. M toujou fè l. Paske m son kretyen tou, m toujou fè signe de la croix, so pou mwen, e tankou m ap di Bondye pwoteje m, pwoteje fanmi m, pwoteje moun ki bò kote m, you know. Lè m ap fè l tou, e sa m fè, e sa m di lè m ap fè l. M di pwoteje. M pa konnen, sa, gen dwa e sa yo konn di s on senp nou fè. Ou konn Ayiti yo di moun nan fè on senp. But m pa konnen se sa l ye, but se nan kèlke bagay sa m konn, nou konn tande. Men sa s on. Oh, gon lòt bagay ankò. Paske m sonje lè m t ap marye. Yeah. E m te gen kouzen mwen ki ansent. M gentan konn sa l pral di wi. M te gen kouzin mwen ki ansent. But kouzin mwen te sipoze marenn maryaj mwen. But pakèt Ayisyen di konsa yo pa sipoze, li pa sipoze marenn maryaj mwen paske li ansent. E m konn tande yo di tou. Pou ti, pou batize timoun tou. Pou batize timoun, si moun nan ansent, li pa sipoze batize timoun. Èske n konn tande sa? Èske n konn pou ki rezon? Paske mwen menm pou jis kounye a m poko konnen pou ki rezon. M ap eseye chèche bò kote pa nou. Si nou jwenn yon repons, n ap definitivman vin pataje sa avèk nou. Paske m ta renmen konnen, paske m tande l tout tan. E gen yon lòt bagay m tande tou, lè moun ansent, gen moun mouri, espesyalman lè gen moun ki pwòch ou, yo di w pou pa mete rad nwè sou ou, jou antèman, oubyen ou pa pote dèy. M sonje m poze manman m kesyon sa resaman, paske m sonje manman m te ansent frè m, epi matant mwen te ansent kouzen m nan, yon kouzen m yon epòk. E lè sa grann mwen te fèk mouri. Bon, manman m di li pa t mete dèy nèt, li te mete nou demi dèy. Demi dèy. E pandan tout tan l ap fè dèy lan, li pa t janm mete nwè nèt. Matant mwen te mete nwè, men se paske se yon lòt matant mwen ki fè rad lan, li te mete l, but apre sa, e demi dèy grann mwen te mete. Kisa ki dèyè bagay sa? Èske nou konnen, paske m tande yon pakèt moun di sa, ou pa sipoze met nwa, e tankou w ap rale move bagay. M pa konnen kisa nou menm nou panse de sa. Kisa yo di nou? Kisa yo di nou, kisa k dèyè l, paske m ta renmen konnen tou. So mwen m ap fè rechèch pa m tou, depi nou jwenn, n ap vin pote l ba nou. Paske nou menm gen anpil bagay yo di nou, nou jis pran l. Paske nou wè yo fè l, se yon tradisyon nou wè yo fè l, nou jis pran l, e pa tout nou konn siyifikasyon dèyè yo. Donk gen nan nou ki dwa konnen, gen nan, sa m konnen yo m di yo. But gen bagay ke m wè ke m pa fin konnen, m toujou fè l pou gen lè m di, mesye, kòm m ta sipoze ap fè sa? You know, e kretyen m ye, bagay sa yo, kòm m ta sipoze ap fè yon bagay, kòmsi, pataje avè nou, kisa nou konn tande? Èske sa nou tande yo se menm bagay nou tande? Èske eksplikasyon ke nou tande dèyè yo se menm bagay lan? Èske gen nan nou, kòmsi, you know, bay kranp lan, bay souke pi, souke timoun ki fin pipi nan kabann. Epi bay kòmsi moun ki goche, ou wè gon bagay tou, moun ki goche. Moun ki goche ka, ou pa konn wè lè ou mal dòmi? Yo di yon moun ki goche ka drese kou an. So, tout bagay sa yo, sa e kèk nan bagay nou sonje. Èske nou menm nou sonje yo? Ekri, fè kòmantè, fè nou konnen. Donk, se te Fierce and Fabulous ki te avè nou. Nou te kontan la avè nou. Nou nan bon ti tan la, n ap pataje bon tan avè nou. N ap tann nou a la pwochèn fwa. Pa bliye al gade nou sou Haiti TV tou, paske nou pase sou Haiti TV.